Yon lòt fwa ankò, m ap salye volonte ak kouraj chak grenn Ayisyen, espesyalman moun nan Nòdès e prensipalman moun Wanament, ki ap poze de gwo aksyon pou wè si ya mete kanpe kanal lan pou awoze jaden peyizan yo, ki se yon sektè ke anpil envestisè, dyaspora kou lokal, kapab envesti ladan l paske gen avni, selon mwen menm. Men, m panse li enpòtan pou nou pa kite de seri de, pou nou pa kite ògèy bouche je nou. Paske nan batay k ap fèt pou nou retire Ayiti kote l ye la, m panse gen plis pou nou fè toujou. Paske jeneralman, Ayisyen toujou gen tandans sa, nenpòt ti aksyon nou poze, nou tèlman fyè, fyète bouche je nou, e ke gon pakèt lòt tou vid ki kreye. E se byen malere nan moman sa la, moman kote ke nou bezwen de lidè konsekan ki pou mennen de seri de aksyon anndan peyi a. Malerezman nou wè tout moun bèbè. E se premye fwa depi lè m ti 4-4 pou m wè Ayiti ap travèse yon moman konsa, pou pa gen de seri de lidè dan devan e ki la pou y ap oryante popilasyon an. Nou panse ke pèp ayisyen, nou dwe pran desten nan men. Pran desten nan men vle di yon pakèt bagay. Dabò, m panse gen de seri de moun kounye a la pou nou kòmanse pase kwa sou yo. Answit, m panse de seri de jèn lidè kapab emèje. Se okazyon pou de seri de jèn lidè kapab emèje. Pa lidè ki pral defann enterè pèsonèl, ki wè enterè jeneral, de seri de nèg ki poko gen grenn zanno kay òfèv. M panse se moun sa yo pou nou chèche, ki pou kòmanse poze pyon pou nou bay pèp la yon siy ke malgre tout sa k ap pase, malgre tout moman silans, men gen moun k ap emèje. Donk, yon lòt fwa, m ap salye kouraj nou, respè pou nou. Batay la fenk kòmanse, ann pa pran nenpòt ti gen pou aki, gen plis toujou ki pou fèt.